di vodou a se kilti nou. Si sa se kilti mwen m pa genyen. M san kilti. An verite m ta pito mouri kounye a tan pou se ta vodou k kilti m. M ta pito mouri aswè a. M al jwenn mèt mwen. Tan pou se ta vodou k kilti m. Madam, ou dwe delivre de la kilti. Vodou a kòmanse depi nan sal Kafou a, nan ti manje ranvwa sa laba nan Kafou a. Depi la l kòmanse sal lari a. Vodou a kòmanse depi nan sa. Si fè pa t koupe fè machòkèt pa ta viv. Ki fè k koupe fè a? Youn k ap koupe lòt. Youn ki ka manje lòt. Ou pa t konnen sa? Ou pa t konnen sa? Vodou a kòmanse la. Youn ap anpwazonnen lòt la. Vodou a kòmanse la. Se vodou a k ban m al leve mò nan simetyè a. Se vodou a k ban m. Li touye yon poul pou l fè yon ranvwa epi l ap manje òkdòg lakay li. E gen de lè menm kòb li pa gen pou l achte òkdòg la. Pandan l men poul la gaspiye nan kafou atè a. Se vodou a k banm sa. Si e sa kilti m pa bezwen. M pa bezwen l, m pa bezwen l. M pa bezwen l. Enhen! Aransò la! Ou wè, lwa a pa mande aransò. Yo pa fè ranvwa ak aransò. Tande! Yo pa fè lwa avè l non. Non, li kite w ap manje aransò a. Men poul peyi a l fè w fè ranvwa avè l. Ayisyen yo, ou konprann sa m ap di, pa vre? Enhen, ou konprann, pa vre? Enhen, enhen. Vodou a voye w al fè yon pelerinaj, 21 jou ak yon sèl rad san benyen, mikwòb, enfeksyon. Lè yon fanm fè 21 jou ak yon rad san benyen, kòman sa ye anba la a? Kot mari a? Kot entimite l pou l lave chak jou, 3 fwa pa jou a? Depi l fin pipi, fò w pran swen aktivite a pou aktivite pa bay. Kote? Kote lè w voye l al fè 21 jou san benyen an? Men, men sa yo di kilti nou an, m pa bezwen mwen menm. Si e pou sa, m pa gen kilti mwen menm. M pa genyen. M pa genyen!